kouzen? Sa k gen la, kouzen? Mezanmi, da! Ah, konsa w ka ban m manti, kouzen? E pa manti m ba ou non, men m pa janm wè w, men m achte bagay la, m kite l lakay la pou ou, men m pa janm wè w. E vre? Ou gen telefòn nan pou ban mwen la? Manman! Bay seri. Alèz, men. Ann al dèyè lakay ou a? Non, ou pa bezwen ale kounye a non. Kenbe sa toujou, epi demen si Bondye vle, m ap pase. M ap Jean Michel la di ap ba w telefòn sa vre? Ou pa wè sa l ban mwen? Anben kouzen pa gen pwoblèm non, m ap fè ti rive devan na wè. Mèsi anpil non, anben m ap tann telefòn nan antouka. Anben oke kouzen. Zanmi gad sa nèg la pran ban mwen. Hey, Jerry! Hey! Jerry! Hey! Frè, m rele w, w a fè yon bale vini. M prese. Kòman w ye la, cheri? M anfòm, ou menm? Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ou fòme deja, cheri? Sa w ap vin mande m konsa si m fòme deja? Oh oh! Kote mwa ap pase la, m vrèman renmen w, bagay sa yo. E vre, konsa w pale ak moun ou menm? Konsa menm ou pale ak moun? Cheri, ah, cheri, renmen avè m non. Ou menm mande m kijan m rele ni anyen, sèlman. Eh, gade bèl ti fanm. Waw! Sa, sa. Accepto. Accepto. Ok, cheri, ou pa renmen avè m? Ou pa ka di m pa renmen avè m. Kote w soti? Ok, kote w soti? Osa ki bò? Nan zòn nan la? La devan la, m pa twò lwen non. Waw, m renmen w anpil wi cheri, ou renmen avè m non. M ap jere sa, m ap jere sa. Gentan vin bo m, gentan vin bo m, gentan. Ti pou m bo. La sèlman, la sèlman. Non, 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 m p ap mache bo moun konsa mwen menm. Non, ey, se pa timoun ou ye? Non, timoun non, ann ale, m pral kondi w. Non, non, m pa dakò, ok. M pral kondi w, ann fè ti mache. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi. Eh, eh, eh. Salut les gens, comment ça va? Eh, mon petit, viens ici. Donne-moi un peu de minutes là. Non, toi, non, non. Vas-y, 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 mon frère. Ça va, mon beauté? Comment ça va? M pa konprann sa l ap di m nan non. Ça va bien, ça va bien. Ah, t'es en train de parler de bon créole là, mon frère. Dis-moi du français, excuse-moi, français. Tu entends bien là? Oui. Ok, s'il te plaît, aide-moi là, mon frère. Traduis pour moi. Ok. Salut, mon beauté. Bonsoir, chérie. Belle femme. Hey, viens ici. Il semble que toi, une bonne macassine congolaise. Hey, viens ici. Ou sanble yon bèl ti fanm ki sot an Kongo. Ah, congolaise. Wi, an Kongo. Moi, je suis Jamba africain. J'ai sorti en Afrique congolaise. Ou ale twò rapid, monchè. Li se Janba, afriken, li soti an Afriken. Ah, ok, m byen kontan konèt ou, Janba. En même temps, moi aussi, je me sens très bien de rencontrer avec toi, mon joli ma fille. De kisa w vle pale la menm? Je vais te parler avec ma beauté comme ça là. Je vais te posséder, ma belle nana. Non, ce n'est pas jamais. Ton beauté non. Ton beauté non. Ton beauté va ta qui? Ta qui ton beauté va? Non. Ton beauté non. Sera jamais ton beauté. Ton beauté. Donc, gardez ça là. Non, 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 ton beauté non. Eh, mon frère, comment dois-je faire pour moi de te posséder une belle ange comme ça? Monchè, Afriken, ban m pale kreyòl avè w. Je, ah non. M pa pale kreyòl avè w. Eh, mon frère, dois te parler créole. Non. Moi, t'es en train de donner téléphone là. Donne-moi un téléphone. Mais sauf que ça, un iPhone là. Ouhou. Wi, ban m yon telefòn, ok. Ban m yon telefòn epi m ba w fanm nan. Ah, tu veux me donner un téléphone avec toi là? Pour toi de donner ma femme après? Exact. Ah, mon frère, pas de t'inquiète là, mon frère. Ils t'ont gâté. Exact. Pas de t'inquiète là, mon frère. Pas de problème. Donne-moi un cellulaire. Ah, pour moi de donner un téléphone. Après, moi, reprendre sa femme là. Exactement. Avant tout, maman, viens ici là. Non, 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 non. Ban m telefòn nan anvan. Eh, mon frère, après, mon frère, après. Dois de réaliser toutes ces choses encore, mon frère. Si tu veux, moi de venir en Afrique avec toi, mon frère. Si tu veux. Après, viens ici, maman. Eh, mon frère. Donne-moi sa femme là, mon frère. Sera jamais mon frère. Eh, mon frère, attends, attends. Donne-moi sa femme là. Après, je vais donner toutes ces choses que tu veux là. C'est ma femme, c'est ma femme. Se pou fanm ou te ye? Ah, vini, maman. Non, non, c'est ma femme. Oh, ay fout, tonnerre de diable.